Hello, bonjour, bonsoir mes amours. M tounen ansanm avèk yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti diri jardinier m pral prepare byen rapid, byen fasil. Donk sa nou bezwen pou diri a, nou bezwen kawòt, kawòt rache, nou bezwen chou. M ap fè l ansanm avèk mori. Sa se yon gonbo, ya, bagay mwen toujou konjle. M toujou prepare bagay mwen davans, si m pap sèvi avè l, m mete l konjle. Gonbo konjle, epi nou pral fè l ansanm avèk krevèt. Yes, sa se mori a, jan n ap gade l la, m deja bouyi l, prepare l, retire dlo sale a ladan, m rache l. Epi sa se kawòt la, ou just lave kawòt la, ou rache l. Epi sa se chou a m pral itilize, m itilize mwatye chou. Sa se krevèt la ki tou tranpe deja. Epi se gonbo a. Donk se tout engredyan sa yo m pral itilize epi yon grenn magi m pral itilize avèk lwil doliv sa. Donk se sa, se tout sa m pral itilize. M ap mande w pandan w ap gade engredyan yo, si w poko abone, abone a chanèl la, pataje videyo, kite yon kòmantè pou mwen pandan w pral gade videyo sa, epi ann kontinye. Bon, pou n kòmanse, fò w mete chodyè w cho, epi sa se diri jòn sa m pral itilize. Yeah, diri jòn nan m ap itilize, epi nou pral kòmanse. Ok, se yon ti manje ki byen fasil, byen gou, e pa chak jou pou manje fancy. Fò m manje lòt ti manje yo tou, w konprann? Donk jodi a m cho la, m pral vide lwil la, epi m pral kòmanse prepare manje a. Premye sa m fè, m mete mori a avan. Yeah, m mete mori a avan, apre sa m pral ajoute lòt engredyan yo. Just swiv videyo a, n ap wè egzakteman kisa m fè. M mete mori a pou l ka byen fri, li byen desale, men nou p ap prèske itilize sèl. Nou p ap itilize sèl paske ou pa vle diri a sale, men donk se sa. Kounye a m kite mori m byen fri, kounye a m pral ajoute krevèt la. Krevèt la deja gen epis ladan, m pa pral ajoute lòt epis ladan ankò. Epi krevèt se pa yon bagay ki pran tan pou l kuit, se sa k fè tankou epi m manje krevèt anpil. Nou ka wè tankou nan anpil videyo, tankou m renmen krevèt. Donk se sa, nou pral kite yon ti diri byen gou la, ki gen yon bon ti piman ladan. Ou pa bezwen, e just zaboka ou bezwen. Si w pa gen zaboka, ou ka manje l konsa. Donk, se sa. Ann kontinye gade videyo a pou nou wè kijan m ap fè sa. Kounye a m ajoute kawòt la. Nou pa bezwen pè, kawòt la pral kuit. Epi m ajoute gonbo a. Kalalou a. Kounye a, m ajoute chou a ladan. Kounye a, m pral kite yo tout byen fri. Apre sa, pou m ka ajoute dlo, mete magi, mete piman. Epi, manje m gentan prèske bon la. Si w te grangou, pa menm nan inèdtan, ou gentan manje. Ou gentan ap manje. Nan fason pa w, ou ka rache chou a pi piti, konsa tou ou ka kite l pi gwo. Sa se nan fason pa m rache chou a. Kounye a m ap ajoute grenn magi a. M ajoute, yeah, yon ti poud krevèt ladan. Epi m ajoute dlo a. Sa sa k rete, se mete diri epi toufe. M ap ajoute yon ti pèsi. Ya, donk, jan nou ka wè la, dlo diri m gentan bouyi, m pral ajoute diri a ladan. Anvan m ajoute diri a, pa okipe w, kawòt la ap kuit, chou a kuit, tout bagay kuit ladan. Se pa bagay ki pran tan pou yo kuit. Ou make sure ou goute l avan, apre sa, ou ajoute diri w ladan. Ou goute l pou wè si l gen sèl. Li gen yon bon ti piman ladan. Pral manje sa, sa pral byen desann. Donk, jan nou wè la, m pral retounen goute l ankò pou m wè, paske lè w fin mete diri a, l gon lòt gou, pou wè si l manke yon bagay. Si l manke sèl, ou ajoute yon ti sèl, oubyen m pa konnen sa w mete a, li te manke yon ti sèl, m ajoute yon ti sèl. Kounye a, l prèske fini dlo, pandan l prèske fini dlo a, lè m ap fè diri a granmoun, m renmen ajoute yon ti bè an dènye, li just ba l yon ti gou diferan, ok. Sa se yon grenn jiwof mwen retire la. M pa te wè si m detache l nan piman an, men li soti. Donk, nan diri m toujou kontwole konbyen grenn jiwof ladan paske m pa vle pou l rete kole nan diri a. Kounye a la, diri m, nou ka wè diri m gentan prèske bon. M ap tann li la pou m ka toufe l. Yeah, jan nou wè kounye a, diri m gentan bon pou toufe. Kounye a m just pral toufe l la. Epi, manje m bon. Bon apeti tout moun. M espere w ap eseye prepare manje a pou wè ki gou l genyen. Li vrèman bon. Ok, n ap wè nan lòt videyo. Bye bye.